Tout pasyans ou wè m ap pran pou ou a, se paske m kwè nan tèt mwen menm. Fòk m gen youn nan vi m kanmenm wi. Gwo deklarasyon w fè la wi. E menm si se Ayiti pou m voye jete dlo, fò m pran wi. Yo di m nou dous pou m konnen si se vre. Rèd, rèd, rèd mèt la. E lè w wè m fin pran w, se Bondye ki pa ede m pran w. Lè w wè m rive sou kabann avè w, ki mizik ou konnen m pral chante pou ou? E pandan sòs pwa m ap kwit tou wi, sòs pwa m gentan ap kwit, ou p ap konnen, w ap konnen se ti womans ke m ap fè pou m ap chante. Yon bon sòlda toujou pare. Yon bon sòlda toujou pare pou goumen. Yon bon sòlda toujou pare pou soufri, paske l konnen fò l rive Kanaran. Nan tèt pa w ap di, shit! Avan misye pral frape m, li chante pou mwen, sa se yon bon gason poutan. M ap ba w tan pou sòs pwa pran. Ou wè lè sòs pwa sa fin pran, lè m pral kraze w, m ap fè w bliye tout brezilyen ki egziste nèt, menm fanmi w ap bliye pou w rete avè m, paske ou pral jwenn yon kraze ke w poko janm jwenn ditou ditou, paske nou menm Ayisyen lè n ap kraze, nou kraze pou tout bon. Pa di sa. E lè m ap kraze w, lè m ap kontinye chante, yon bon sòlda toujou pare pou goumen, sa vle di se pou mizè w fè m pase yo, pou m montre w nou menm Ayisyen, lè ke nou vle yon bagay nou vle l. E fò m pran w, se rèv pa m fòk m pran w. E m fin pale wi menm. Mawozo. Retounen nan kòb ou tande. Mawozo. Mawozo a? M ap pran w kanmenm. Pa kipe yo. E masisi ou fè m.